nou jedi, Lucrenso. So make sure ke nou fè peyman nou alè. So, sa se yon bagay ke n ap toujou tande, n ap toujou tande l anpil, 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 koz se, m te ka di se late payment ki koz tout pwoblèm ki gen nan kinenpòt credit report la. Epi, lòt bagay ki trè, trè enpòtan ke n ap gen bezwen, se sa yo rele yon monitoring system. So, fò di nou enroll nan yon monitoring system. Moun ki, m kwè ki nan gwoup sa, m sonje m kwè, Mesye Fonzo, konn ki sa l ye, Smart Credit, oswa Credit Karma, nou menm ki konn Credit Karma, bon, Credit Karma se pou nou menm, pou nou ka senpleman gade. Ou bezwen agrandi, ou bezwen ranje kredi pa w, ou bezwen pou kliyan ranje kredi pa yo, ou oblije upgrade from Credit Karma, koz ou p ap jwenn tou le twa report yo ladan l, then score yo pa accurate, se yon vintage score li ye. W ap gen pou transfere nan sa yo rele nan Smart Credit, oswa Identity IQ, gen plizyè lòt ankò, but nou menm n ap prefere w avèk sa nou travay avè w ki gen plis avantaj pou nou.